E jodi a m pote yon bòn nouvèl, yon bòn nouvèl mezanmi pou tout moun ki nan pwogram e Lula. Sitou moun ki deja apwouve deja. Mentnan la, sa ki lan la mentnan se jwenn apwovasyon. Men pou anbasad la rele w pou ranpli fòmilè, se ke e sa vrèman rapid, rapid. M rete kwè si e peyi a pat gen ensekirite sa ki vrèman wo ladan l, anpil, anpil, anpil moun t ap gentan gen viza yo nan men yo. Sitou moun mwad jwen. Mentnan la, e mwen deja resevwa imèl pou moun 20 jwen, 22 jwen, 23 jwen. Sa se reyalite. Nou konnen mezanmi m pa janm fè yon videyo pou ke mwen pa jwenn yon rezilta sou sa. Se ke la, e ou menm ki te, swa ou te 10 jwen, ou te 9 jwen, ou te 8 jwen, ou poko jwenn mesaj, e eseye verifye imèl ou. E anpil moun deja antre an kontak avè m konsènan de sa. Lè ke m di yo verifye imèl yo, y ale nan imèl la reyèlman, yo jwenn mesaj. Si ke ou te 9, 8, 10, 11, 12 jwen, 13 jwen jiska 20, 22 jwen, 23 jwen, eseye verifye imèl ou e pou gade èske ou poko jwenn mesaj. Paske e anbasad la deja ap voye anpil, anpil, anpil imèl bay moun 23 jwen, 22 jwen e 20 jwen. Se ke se sa, sa w wè m di nou an se sa mezanmi. Eseye verifye imèl nou, ou menm ki deja apwouve w ap tann e pou anbasad la antre an kontak avè w pou ranpli fòmilè a. E eseye antre sou imèl ou, konnen ki rezon ki fè w poko jwenn e mesaj. Bon, konsa tou si w jwenn mesaj, antre an kontak avè nou, epi nou menm n ap ranpli fòmilè a sa trankil pou ou. E gen moun osi ki poze nou kesyon, ki di Max, e sa fè 22 jou, 23 jou deja depi m ranpli fòmilè viza m voye l bay anbasad la, yo poko di m anyen, yo pa ban m dat. Bon, dat la la mentnan, li pa depann de moun anbasad yo la mentnan. Poukisa m di l pa depann de yo? Se pa rapò avèk peyi a. Li depann de peyi a, kilè ensekirite sa ap fon desann. Paske, e tank ensekirite a wo Ayiti, se konsa ke yo menm yo pa ka ofri tèt yo bay, e konsa tou yo pa ka mete ou menm an difikilte. Se sa? Imedyatman yo ba w dat, se ke w an difikilte jis pou al depoze. Se sa k fè, inisyativ sa yo pran, yo poko vle bay moun dat pou yo al depoze a, m pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Men pito, n ap goumen pou nou wè si ensekirite a ta fon desann Ayiti jis pou tout moun te ka al depoze trankil nan anbasad la. Bon, pou vòl yo trè byento, e nou gen pou n pase, fè yon videyo pou n pase nouvo dat pou moun ki ta renmen patisipe nan vòl charter yo. Bon, se sa, e mentnan la se sa nou te vin pale konsènan de bòn enfòmasyon sa ke nou genyen konsènan de kote ke anbasad Brezil la ap voye anpil imèl bay moun jwen, sitou moun 23 jwen, 22 jwen la nan moman. E konnen ki rezon ki fè w poko jwenn imèl pa w la. Mezanmi, nou nan ajans lan, ou menm ki ta vle fè yon ti transfè, antre an kontak avè nou dirèkteman, e ou mèt antre an kontak avè nou, jis n ap fè transfè w nòmalman nan bank ou vle l la. E se enfòmasyon sa m te pote pou nou, e mwen swete ke nou pataje videyo a, e kòmante e konsènan de sa ke ou ta vle nou reponn. E chak videyo nou fè, nou pa reponn espesifikman avèk yon kòmantè, men nou tou reponn li nan kèlkeswa videyo n ap fè. Bon, se sa. E antre an kontak avè nou pou kèlkeswa tip de sèvis ou bezwen an.